M al kanzo lakay dyab lan. Mwen fè 7 jou ap mache anba tè pou mwen twouve wayòm dyab lan. Mwen al avèk yon zanmi m ki se yon avoka. Mwen di mwen vle fè misye gason tou pou m al kanzo l tou. Alelouya. Lè mwen rive, m al kanzo pou n al kanzo. Lè nou rive kay dyab lan, yo mete mwen chita sou yon chèz ki fèt an wòch. Yo fè mwen retire rad ki te sou mwen an. Dyab la abiye mwen tou de wouj. Epi li pran zanmi mwen an, yo mete l kouche sou yon tab ki fèt an wòch. Alelouya, glwa! Pandan li kouche sou tab ki fèt an wòch lan. Alelouya! Byeneme m, gen de nèg ki parèt avèk yon manchèt, yo chak parèt avèk yon koulin. Yo koupe de men misye, yo koupe de pye misye, yo foure yon pwanya nan kè misye, yo ouvè l, yo retire tonbe ki anndan l yo, epi yo kòmanse prepare pye, men, tonbe. Epi pou yo kòmanse fè bouyon avèk anndan kò misye. Lè dyab la fini, li koupe tèt misye, li grate l tankou tèt kochon. Lè l fini, yo rache l, yo pliye zo yo met akote, epi yo mete l nan bouyon. Yon lòt moman, yo kòmanse ban mwen goute bouyon. Yo rache zanmi mwen an, lè yo fin rache l byen rache, lè fini, yo mete vyann. Gen fi ki la, ki vin pran vyann yo, pou prepare vyann yo, mete bouyi. Yon lòt moman, vyann ap fri, yo fè mwen manje vyann zanmi m nan avèk kasav. Aba! Yon lòt moman, dyab la pran mwen, li mete m kouche sou tab la, yo fè mwen menm bagay la tou. Yo koupe de pye mwen, de ponyèt mwen, de je m ap gade. Dyab la pase lòd, li di nenpòt moun ki rele anmwe a, w ap tou rete. Ou anba manchèt, menm plenn ou pè plenn. Yo foure yon pwanye anndan mwen, yo retire tout trip anndan vant mwen, epi lè fini, yo prepare, yo koupe tèt mwen, mwen pa konn anyen ankò. Byeneme m nan demen, alelouya. Nou tou nèf, mwen avèk zanmi m nan. Mwen vin de Adlen, zanmi m nan vin de zanmi m nan. Nou tou nèf. Dyab la di sa nou wè. Nou di nou wè n anfòm. Li pran nou, li mete nou kanpe. Li voye de bouwo sou nou. Li fè nou, li fè trible nou avèk katouch. Lè fini, li voye de nèg, chak gen 10 manchèt nan men yo. Y ap voye manchèt sou nou, dan manchèt la pete, men rantre nan po kò nou non. Dyab la fè nou bwè pwazon, li voye poud mò sou nou, li fè n kanpe anba mò k ap degoute tèt anba. Anndan wayòm li an, pou dlo mò ap degoute anndan bouch nou pou n ap vale l, desann anndan vant nou. Mwen de Adlen, zanmi m nan de zanmi m nan. Epi se konsa zanmi m, epi dyab la di, Ki kote ou ta renmen mete nanm ou? Mwen di yon tòti viv 150 an, mwen ta renmen viv 150 an mete nanm mwen anndan yon tòti. Zanmi m nan di mete nanm mwen anndan yon pwason. Mwen koute viv 150 an, a 30 an dyab la menm ki manje m wi. Avèk ki dyab la manje m avèk yon ti pwazon pandan l te fè m bwè dlo mò wi. Li te fè m bwè pwazon pou fyèl mwen pa t ka pete. Avèk yon ti pwazon l jwe m wi. Ebyen zanmi m, lè nou fin kanzo, e pa yon ti kanzo non, kanzo! Dyab la di, M pral voye nou ale. Nou te mache twòp. Mwen pral voye nou lakay nou kounyè a. Li fè nou pase nan yon ti wout, epi nou pase n al kanpe. Nou pase akote yon wòch. Lè nou rive, nou kanpe. Li di, Lage tèt nou anba la. Lè mwen gade yon tou plen dife, frenn kanpe ap tann nou anba a. Mwen di zanmi m nan, m pap lage tèt mwen non. M di, Dyab la sot pase katouch sou nou. Li pase manchèt men esèy sa m pap fèy menm. Zanmi m nan di ni mwen tou. Dyab la fon bri, li di, lage tèt nou non. Nou sote m kanpe m di zanmi m nan lage tèt ou anvan. Li di ou pa ka lage tèt ou anvan tou. Nou nan yon diskisyon byeneme m epi m di zanmi m nan bon. Mwen menm, m pral pran yon pòz bandi, m pral retounen, m ap di dyab la, si se manje l ap manje m, manje m. Lè m kase tèt pou m retounen, m al jwenn dyab la, lè m gade, kote mwen te pase a, gen yon tou ki pi fon, ki plen dife kounyè a. Dife se tèl, dife a tèlman ap limen fò, byeneme m. Mwen di, a, m di zanmi m nan, tann. nou brile nan dife a, an nou lage tèt nou nan fè. Nou fèmen de zye nou, nou pike, tchoup, nou tonbe. Lè mwen tonbe, sou ki mwen santi mwen tonbe? Sou yon pakèt balèn. Lè mwen pral ouvè zye m pou m di zanmi m nan, ou pa wè kòman dyab la vle zye nou? Lè m di, ou pa, lè m ouvri zye m, lè m gade m sou kabann lakay mwen, zanmi m nan sou kabann lakay li, nou gentan rive lontan. Yon kote nou fè 7 jou ap mache anba tè, e pandansetan, mwen pa pran l menm pou yon segonn. Frè Abner, lè w di mache anba tè, yon ti jan fò n konprann byen. Lè w di mache anba tè, talè a m te di w èske se dans le monde surnaturel, dans le monde invisible, oubyen dans le monde réel, ou t ap di m se monde réel. Men mache a, èske se nan yon tou ou rantre tèt w po w epi w kòmanse mache? Tankou pa egzanp nan Nò, m se nèg nan Nò, m konnen gen anpil gwòt, oke? Pa egzanp gen les grottes de Saint-Raphaël, les grottes de Dondon, eksetera, de Saint-Michel de l'Atalaye, eksetera. Yo di ke zansèt nou yo te konn itilize gwòt sa yo de pwen A vè yon pwen B pou yo kouri dèyè blan yo. Èske se menm fenomèn sa kòmsi, èske se dans le monde invisible ou rantre oubyen se dans le monde réel tout bagay sa yo fèt? E sa m ap pale w la se nan mond reyèl la n ap pale. La se nan yon bouch tou wòch. Nou parèt ki gen yon ti jou kote dwat ou kapab pase senpleman. Epi ou nou gen yon priyè pou resite wòch la ouvè epi ou rantre depi ou fin rantre li fèmen ankò ou anndan. Èske, pa egzanp le mwa desanm yo di ke Pòtoprens gen anpil moun men yo di jeneralman gen anpil moun ou konn wè anba lavil w ap kwaze a moun frap a moun frap a moun. Yo di ke moun, petèt sa ka konn fèt Okap tou nan gwo vil yo, yo di anba lavil, anba nan mache, gen anpil moun. Yo di ke pafwa se zonbi yo konn ye. Ou okouran de sa? Non, e pa sèl zonbi pou di tou. Ah, non, m pa konnen, se non, e pa zonbi pou, mwen pa vle fè difamasyon. Paske lè Toutsen wè moun yo pral adore an legliz yo, mab yo. Yo menm, espri sa yo se prens de lè yo desann sou tè sa. Yo vin fè mache, menm kote ou fè mache an. Yo rantre nan store, menm kote ou rantre nan store a. Prens de lè yo. Prens de lè yo. Paske mwen te konn desann yo nan lanmè pou mwen pale avè yo vizibleman. E mwen te gen menaj nan yo tou. Paske mwen te, avan mwen te marye avèk les trois femmes d'Égypte, mwen te menaj avèk Ti Sent Àn an Safolè, ke chak lè m bezwen pale avè l, m al desann li nan lanmè oubyen nan yon dlo dou. Men yo rele l Grann Sent Àn. Non, Grann Sent Àn nan, gen Grann Sent Àn, gen Ti Sent Àn. Grann Sent Àn nan kote li ye? E Limonad. Limonad. Bodmè Limonad. Wi. Non, e pa Bodmè non. Bodmè Limonad gen Filomiz, Limonad gen Grann Sent Àn. Ban mwen. Egzakteman. Ban mwen jèn gason. Tande, ban m poze yon kesyon pou edifye moun yo. Pa pran tout kesyon yo paske yo gentan nan mwen. Tande. Medam sa yo te konn fè jalouzi pou ou? Oh, oh, sou ki fòm yo te konn manifeste? Pastè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Wi. Ok. 1, èske yo te konn fè jalouzi pou ou? 2, Wi. sou ki fòm? Èske se kòmsi se fi n ap gade la natirèlman yo te ye? Èske. Se fi kòmsi nòmal konsa yo te ye? Ok. Lè yo pa an kòlè avè m, yo vini sou mwen an bèl fi. Yo pran fòm bèl fi, bèl ti tete kabrit, ou konprann, bèl ti bagay. Bèl ti fòm koka, ou konprann. E tankou, mwen di w twa, non twa fi sa yo ki te madanm mwen an, ki se Elsie, Mona, Cassandra. Se les trois femmes d'Égypte. Ki se Elsie, Mona, Cassandra, se twa kolèv. E twa fi sa yo, se kòman yo te ye, epi mwen te zanmi avèk les trois femmes d'Afrique. Trois femmes d'Afrique, se lè mwen se nan seremoni nisyal. Mwen te konn rele yo, men fi sa yo, lè w ap rele yo, mwen toujou gen yon gwo recho dife ki gen lansan, souf, asefida, pou mwen mete, pou ap brile. Fòk dife a viv anpil pou mwen gentan di sa m ap di a rapid, pou de ap chofe dife pou yonn vin pale avè m. Si dife a gentan etenn sou yo toule twa vin sou mwen, y ap tout tiye m. Mwen pa ka sipòte fòs yo. E twa fi mwen te marye avèk yo an, e kòman yo te konn ban mwen lajan, sa vle di, moun ki te an tèt lan, se Kasandra. Kasandra, tankou moun ki konn gen tablo ki gen twa bèl fi yo, se les trois femmes d'Égypte. Se tablo ou wè ki gen twa fi, de ki pi piti, youn ki pi wo. Nan mitan an se Kasandra. Adwat la se Mona, lòt la se Elsie. Tablo moun ap mete lakay yo. Lakay yo a, egzakteman. Ki gen twa bèl Donk sa vle di, pa achte tablo nan lari ke nou pa konn sa yo. Non, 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 non. Non, depi ou nan achte tablo, paske gen fi ki pa fè pitit, kisa k fè li pa fè pitit? Se anndan kay la li menm wi dyab la ye. Ou fin pale wi. Wi. Kòman l anndan kay li a? Li gen yon sela dòktè lakay li pa janm konnen nan biblo yo. Moun k ap mete biblo lakay ou ki gen yon ti pè pijon, li pa vle wè fi fè pitit. Ti pè pijon lè k ap gade lòt yo, li kraze maryaj, fè fi an jalou, madanm nan jalou. Biblo e balèn. Moun ki gen balèn santi bon yo. Egzakteman sa, egzakteman lè w limen balèn sa a, li rele syèj. Syèj lan. Lespri a demere la. Li, egzakteman, balèn sa w limen an, ki santi bon an, li rele syèj. Syèj la, se li yo limen nan mond envizib, epi lamasonri sèvi avè l pou fè seremoni dyabolik e pou itilize l dan la kabalistik. Oden. Ok. Men, Wouli, genlè, konbyen towo tankou nou te gen nan peyi a? Konbyen? Konbyen towo tankou ki te gen? E pa frè a kounye a non. Otrè avan 30 an lan. Konbyen towo nan nò, nan nòdès, nòdwès, eksetera, eksetera. Konbyen, ou pa t konnen? Bon, petèt mwen te konnen paske mwen gen yon lè m te nan reyinyon avèk Granmèt lan, li te di mwen gen twòp degre sou mwen pou laj mwen. Paske m te gentan konnen twòp bagay nan mond envizib. Mwen te tèlman fouye l, paske mwen toujou si m vle konn yon bagay, depi mwen fè teyori a fò m, pratik la fò m fè teyori a pou m konnen l pi byen. Men lè w fè tout bagay sa yo, sa l te itil ou? Kisa l te itil mwen? Yes. Bon, dyab la te ban mwen yon sèkèy lajan. Li te ban mwen 3 malèt lajan, yon sèkèy lajan ameriken, pou mwen te ka bay moun kondisyon mwen vle, fè sa mwen vle. E mwen te gen pi gwo konfrefò mwen, depi mwen pase tè a lòd, mwen di l ouvri, li ouvri, mwen sere sa mwen vle anba li. Lè mwen pase lòd pou l fèmen, li fèmen. Se konsa mwen te konn sèvi. Yo pa te itil mwen anyen, paske mwen te gen yon lapenn. Mwen te konn ap mache, mwen te toujou konn ap bwè. Lè m nan disko, ou te poze mwen yon kesyon, paske mwen m p ap bliye kesyon yo. Ou di si medam sa yo te jalou pou mwen. Medam sa yo te tèlman jalou pou mwen. E pa sèl pou mwen yo te jalou, paske e pa avèk sèl mwen menm yo marye. Gen anpil moun ki marye avèk yo, jiskaprezan k ap viv avè yo. Lè w gade pastè, ou wè yon bal ap jwe. Konbyen fwa wè wap fè yon travay la wè yon goumen levan nan la? Konbyen fwa? Non. Men nou sot fè 7 tou de Jeriko la, prè de 100 mil moun te la, pa gon moun blese. Konbyen goumen ki te leve la? Pa gon blese non. Ok. 3 fanm d'Ejip pa ka rantre la. Sa di bal pa ka fèt 3 fanm d'Afrik pa ka rantre la. Pastè Milyen, e gen yon bagay mwen sijere. Mwen te fè yon temwanyaj nan legliz ou a. Mwen te di, nan 3 zan ministè, m ap mache nan tout Repiblik Dominiken. M ap temwanye, se de legliz mwen te twouve mwen pa wè dyab la kanpe anndan l menm ap flannen fè sa l vle, mete men sou moun li vle. Ebyen, jodi an mwen twouve yon legliz ankò. Glwa a Dye. Amen. Alelouya. Alelouya. Jodi a mwen twouve yon kote ankò. Lisifè kanpe lwen, men l pa ka rantre. Pastè a sot fon bagay la, li voye fè kouwòn, li voye kòmanse sèke, sèke. Epi gade pou wè kòman tout ti dyab yo ap pete kore met kò yo atè. O non de Jezi. M ap gade yo la, m ap gade yo la wi. O non de Jezi. Gen k ap fè m sa wi. O non de Jezi. Men yo pa ka kole sou mwen ankò. O non de Jezi. Paske moun ki voye m fè travay sa a, li twò fò. Lè w wè gen yon goumen nan bal, paske lè fi sa yo rantre, se mari, se yon, se, se mesye yo ki marye avèk fi sa yo pou yo gen chans, pou yo sipèsta, pou yo megasta tou. Epi. Kiyès? Tankou atis yo. Atis yo, oubyen kèk nèg. Nèg k ap mennen yo, k ap mennen yo, oubyen dèfwa ou konn tande tou, e. Kòman djokannèl, ou konprann, epi k al danse, epi ka gon fanatik tou, epi k al danse avèk yon fi, epi l bliye randevou a, li te gen yon madanm pou l t al dòmi avè l nan chanm fèmen an, fanm sa rantre l rantre, kout boutèy, kout kouto, se sa k fè ou wè moun blese nan bal, moun blese nan kanaval, se èspri sa yo ki fè l. Ou gen Èzili kriminèl, Èzili basen san, Èzili 7 kout kouto, Alelouya. Ou panse on jou, ou panse ke an Ayiti, èske ou panse de kanaval, ou panse ke yo te gen dwa pa ka fè kanaval an Ayiti, ou panse se yon bagay ki fasil? Mwen kwè, ban m di w, pou sa mwen menm, mwen konnen nan mond envizib, pou sa m wè, pou peyi Dayiti, sitou, Si mwen te wè te ka gen yon prezidan ki te monte, li te fèmen kanaval, chak sezon kanaval, li mete mach nan tout lari a avèk tout moun bib nan men, peyi Dayiti te deja fin libere lontan. Alò, Ou konnen m ap poze l kesyon pou plizoumwen oryante bagay la, paske misye tèlman gen anndan l, donk se pa jodi a pa demen nou p ap sifi sèlman e n ap gade èske nou p ap voye chache blan ankò, menm si l ale pa blan Milyen. Pastè Milyen se sòlda Shalom, sòlda Shalom du samedi soir, ki se youn nan pi gwo sous moun ap vin, moun ap chache Bondye, ap repanti à la gloire de Dieu. Notre frère Milyen depi lè n te, se youn nan ansyen ansyen yo, depi lè n te enspirasyon, vous voyez. Mentnan, Frè Oden ap pale la, gon bagay ou sot di talè a, nou fè on ti jan tounen sou li. Gen moun ki konn di lè yo dòmi, yo ba yo boul bòlèt nan dòmi, oubyen yo ba yo ja. Y ale nan, alò moun ki moun Pòtoprens pa twò konprann sa m ap di a, men eseye un petit peu adapte w. Yo di ke yo kay nan bitasyon manman ou bitasyon papa, kòm andeyò oubyen pwovens toujou gen sa k rele bitasyon. Non, gen bitasyon ki se ginen. Ah, depi yo di w bitasyon se. Wi, bitasyon sa vle di se ginen ki ladan l. Ok, pandan ou di sa ban m tou bay moun yo detay ginen. Ban mwen. Men kote ginen an soti. Ginen an soti nan yon ansyen moun nan fanmi. Li te papa, li te pitit yon moun, li vin papa, li vin granpapa, li vin gran granpapa, li vin gran gran granpapa, li vin ziziwèl, li vin tatawèl, li vin toutouwèl, li vin devni an anfans. Moun sa konyè a, li vin pa ka viv avèk manje ankò, li viv avèk te senpleman. Epi li pa pale. Se solèy pou y ap chofe l chak lè. Ebyen, li gen yon lè l pral rive, li vin wè jenerasyon an jenerasyon, pitit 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 li, li vin devyen yon ti bebe an anfans ankò. Au dernier jour, li pral tounen ginen an, li pral rele yon moun li pi renmen nan fanmiy nan, li pral pale avè l, l ap ba l yon bagay nan kò l. Sòf ke li rache yon grenn je l, li ba li. Li ba li yon sekrè. Lè l fin ba li sekrè a, ebyen se konsa, li file tankou yon koulèv, l al tonbe nan lanmè. Lè li tonbe nan lanmè a, li pral retounen nan menm abitasyon l te soti a an djab konyè. Kounye a li pral pran yon pye bwa, yon mazi ou dimwens yon chanm nan kay la, se la l pral adòpte, li pral kòmanse sèvi nan tèt moun li te bay la. Kounye a moun sa la l ap sèvi. Lè moun nan pral mouri, li pase yon pitit. Lè l pral mouri, li pase yon moun. Chak li mouri, li pase yon moun de jenerasyon an jenerasyon. Moun ki pa konnen gen moun k anndan legliz ki ap sèvi ginen jiskaprezan pandan yo konvèti. E yo pa ka debloke, sa koz de ginen an yo toujou ap sèvi. Kòman w sèvi l? I gen anpil moun pandan yo an Ayiti yo levanjil. Kan yo rive Ozetazini. Levanjil la bese. Levanjil la bese. Ou twouve sa nan anpil moun k ap sèvi Ozetazini. Sendomeng tou. Lè yo isit yo sèvi mwen kon yo Sendomeng. Pa gen levanjil ankò. Epi gen moun ki vle sèvi Bondye men dèfwa yo sèvi ginen an inosamman. Inosamman an se kòman? Kòman? Sa vle di se yon moun nan gran paran an pandan yo pral fè donou an pou ginen an. Sa vle di yo pral fè yon manje nan abitasyon an. Li di ginen an men mwen mete pou entèl ki pa la. Lè li mete pou entèl ki pa la e entèl ki konvèti. Lè l fini l rele entèl li di pou voye tan kòb pou mwen. Entèl ki gen yon kè imen l voye tan kòb la se ranplase l ranplase kòb la. Sa vle di l mete nan kòb yo te fè nan manje nan abitasyon an. A chak fwa ou di yon kout beni swa Letènèl, ou kontre abitasyon an, l ap bese w. Pou l fè w rayi levanjil pou w sòti. Donk, premye sa. Oden, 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 fon ti kanpe. Si yon moun mande w yon kòb, ou gen dwa pou mande l sa l pral fè avè l? Ex, fò w mande l. Ok. Fò w di, e, kisa w vle kisa w vle fè avèk kòb sa? Ou pa konprann? Epi ou menm si w entèlijan, depi w te konnen dat yo pral fè manje an pou ginen an, ou pa gen rapò avèk li. Depi avan sa. Ou pa gen rapò avèk moun pou voye kòb nan abitasyon. Ou ka kite yon mwa, 2 mwa pase aprè w fin fè. Epi, si w vle konbat Ginen an tou, ou ka voye kòb li pa fè anyen. Alelouya. Jou w konnen y ap fè manje a nan abitasyon an, ou ouvè yon jèn menm jou a. Ouvè yon jèn oubyen yon vèy de nwi menm jou a, plane ap priye, pandan y ap lonmen non w, chak yo pral site non w, bouch moun nan plen dlo, non w pa ka soti nan bouch li. E mande Bondye sa. Pandan w konnen y ap fè manje nan Ginen an, non w pral site. Menm jou a mete yon jèn, pwograme yon jèn. Menm si w te nan travay, mande yon konje nan travay la. Kite travay la, mande yon jèn. E si w vle fè jèn kontre Ginen, kontre Satan, kòman w dwe fè jèn sa? Ou kòmanse jèn nan a minwi, ou tèmine l a midi 45. A minwi ou leve, ou priye, ou fin priye depi a minwi ou pa gen pou manje anyen ankò. Ou pral retounen avèk jèn nan, ou pral a midi, ou plane, ou priye men menm si w nan travay ou ka fè jèn sa. Pandan w nan travay la, epi w mete kò w yon kote epi w kòmanse priye, ou fèmen je. Kon w fin priye, ou pale ak Senyè a, epi kounye a ou bwè yon vè dlo. Tout sa dyab la t ap fè kontre ou, tout ale. Frè Oden, Ou menm ki bezwen viza, ki bezwen rezidans la, ou ka fè jèn sa tou wi. Se pou kontre Ginen, se pou kontre mond envizib, pou kontre dyab rasyal. Egzakteman, paske Lisifè pè jèn. Se sa. Adley, ann rive, menm si nou poko rive pran tout kesyon lanmò la. Ou mouri tout bon, ou antere tout bon. Pastè, se pa yon mouri jwèt. Kase moso ban nou. Kòman ou fè mouri? Pastè, se pa yon mouri jwèt. E lè m wè m ap rantre nan mòg lan, paske, mwen di yo sa, lè mwen trepase, Lè mwen wè kò astral la kite kò fizik lan, mwen wè papa m mete de men nan tèt, mwen di sa papa m ap fè la? Pou mwen, mwen konnen se kò astral la ki pwal chèche medikaman pou kò fizik lan. Se lè m wè yon machin ap pase li kanpe l, nèg motosiklèt ki t ap mennen nou lopital la pete kouri l kite papa m. Lè m gade, machin nan ale pi devan, l retounen, li mete moun atè l retounen, mwen pa t konn sa papa m te di l. Li pran kò fizik la, li mete l nan machin, mwen menm nan tou mwen monte machin nan ansanm avèk yo tou. Lè machin nan ap koupe wout pastè, lè m gade mwen wè se nan mòg, lè yo fin retire rad ki te sou mwen yo, yo remèt papa m, mwen kwaze men m. Lè m gade m wè yo rale ti yo rantre kò fizik la, m di a bon. Sa vle di yo di w mouri la. Kounye a mwen mouri, m di a bon m pran. Nan men lespri w k ap di ou pran. Non, kò astral la mwen pran. Kò astral la, ok. Non, lè yon moun mouri pastè li konnen tout bagay. Moun nan vin pa konnen tout bagay ankò, se lè yo fin kase kou l avèk kalòt la epi yo ba li fòk mòl la. Lè sa moun nan vin zonbi. Lè m di w fòmòl lan, se yon bagay ki prepare, yo pran nan mò, yo pran nan mò a, nan fyèl mò a, yo pran l ankò, yo prepare l nan mò a, epi li gen yon dlo ki rele fòmòl menm. Yo mete ladan l pou yo kraze sèvo moun. Ok. Adlen, ou di m ou malad ou pran prazon, Adlen se sa? Ou di ou malad ou pran prazon. Wi pastè. Kounye a papa w ap mennen w lopital, ou endispoze, la kounye a ou nan mòg. Kontinye pou nou non. Wi, pandan mwen nan mòg la pastè, lè l fè yon lè, mwen wè 3 medam mwen te marye avèk yo a vin parèt. Se ou fè m rive la wi, ou konnen pwazon an sou mwen, dyab la gentan fin kontre mwen. Lè pwazon an sou mwen, mwen te gen yon boutèy ki te gen yon koulèv 7 tèt ladan l. Anndan boutèy la, mwen te gen yon boutèy ki te gen 7 dlo, youn pa kontre avèk lòt. Sa w di m la? Oh, sa w ap di la pastè? Anndan boutèy la? Wi. Lè mwen voye chèche boutèy la, dyab la gentan retire tout boutèy sa yo. Lè mwen rele dyab la pou l vin ede m, li di m li tèlman lwen, li pa ka vin kote m kounye a. Lè mwen rele 3 fanm mwen te marye avèk yo a, pwazon an ap manje anndan m kounye a. Fanm yo, medam yo di konsa, yo pa wè wout, tout kote bouche pou yo, yo pa wè kote pou yo pase. A, mwen wè m pa gen chans ankò. Paske lè w nan pwoblèm, se yon sèl moun ki ka vin ede w wi. Pou jan m te panse m te towo, pou m pran yon ti pwazon, pou m pa ka defann tèt mwen avè l. E w konn ap trete moun. Oh oh, moun maladi pa t konn dòmi lakay mwen. Tande, lè w trete moun konsa, kote yo soti? Pòtoprens, Okap? Toupatou nèt, toupatou nèt, toupatou nèt. Ki bò? Pòtoprens, Okap, Fòlibète, Konn gen sa k dyaspora soti tou? Nouyòk. Oh oh. Pastè, nan misik lan mwen te konn travay, mwen pa t gen limit. Paske lè m ap fè pren, mwen te konn ap fè pren an, tankou depi moun nan parèt, mwen gentan ka kontwole ki moun ou ye, konbyen kòb ou genyen, si se yon djòb prive, konbyen kòb pou mwen mande, paske mwen ak djab la nou te an kominikasyon, nou te konn fè tout bagay ansanm, nou te konn fè tout bagay Ou konn ba moun djòb tou, moun ki bezwen djòb, moun ki bezwen chèf. Pou 2 jou pastè. Djòb pou 2 jou. Se Jezi si l baw djòb li baw djòb nèt wi. Ou te konn, ou te konn ba, ou te konn fè fanm. Pastè kilè w konnen w moun gen djòb? Banm baw kilè w moun gen djòb. Djab la ba ou yon flè. Tout sa djab la ba ou, li ba ou yon flè. Men kilè w gen djòb? Misye son blofè. Se lè w gen yon djòb. Wap paske moun envizib pa vle l paske nou te konn fè l lè nou konnen yon moun nou konn moun ki pa peye dim nou konn fè reyinyon menm pou vin peye dim paske sak fè m di w la gen anpil ongan gen anpil gwo anperè ki vin la ki ap voye kòb la menm Yo konn konvèti la tou wi. Wi la konn tèlman move nan kò yo konvèti. Wi yo konvèti men banm di w byen lè w konvèti a pwisans lan desann wi. Ou pa kapab ankò. Gen kote ou konvèti. Pou konvèti lakay, nan chalòm. Pou konvèti nan premyè asanble dènye è pèmye. pou konvèti nan Tabènak de Louwanj Okap. Alelouya. Dyab la gentan kouri wi. Ebyen ban m di w byen, lè nou lè moun nan nou te konn peye dim pou moun nan ofrann nan. Kòman w peye dim pou li a? Ou dans le monde invisible ou peye dim? Wi pastè. Kòman w peye dim nan? Moun nan nan gwo djòb. Li gen yon advèsè ki bezwen manje l oubyen gen yon kamarad nan djòb la ki bezwen fè l revoke men l pa antò, yo pa wè ki kote. Lè l vin lakay nou, nou pa wè kote pou nou pase pou nou ka fè moun sa antò pou nou peye dim pou li paske pou li ou kapab fè l revoke nan djòb la. Kounye a paske moun sa li peye dim, li peye ofrann. Kounye a la, nou kontwole yon timoun lakay moun sa, se sa k fè mwen di yon moun, depi w konvèti, televizyon lakay ou dwe konvèti, radyo lakay ou dwe konvèti. Anmwe, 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 anmwe. M ap di tout moun ki gen yon pitit, yon pitit gason, yon pitit fi ki vin devyen yon vòlè, yon zenglendo ki twòp pou gouvènman an, ki twòp pou pèp la, yon jèn fi ki vin soti pwostitiye, ki vin nan tout pwoblèm, Ou se ou menm ki pran l depi a la baz. Depi nan ti televizyon w t achte pou li an pou te konn fè l ap gade ki ti komik lan. Se yon bagay mwen pa konseye yon kretyèn bay pitit ou gade. Ti komik. Ti komik. Depi w bay timoun nan gade ti komik, li fè yon efè, li fè yon efè nan timoun. Retire sa o non de Jezi. Pa achte poupe bay timoun ou. Dyab la bezwen pran nanm timoun ou, se la l pran. Exact. Ebyen se kòman? Ebyen, si moun sa te achte yon ti poupe oubyen li tolere timoun sa nan yon bagay, kounye a, lè lè dim nan pral rive, nou kontwole moun nan, nou voye yon maladi sou pitit lan. Kòb la fon ti depanse, epi moun nan menm, kisa l ta fè? La vin ak dim nan, pandan timoun nan malad la, l vin peye l, pastè pit la malad priye sou li pou mwen. Yo kou avè yon doktè prive. Kòb la gate, menm jou a, entèl gen maladi, l al nan doktè. Yo, nou kontwole konbyen kòb moun nan te konn travay nou vin mete dim nan pou li. Depi menm jou sa moun nan pap janm peye dim ankò. Li pral fè tèt lòt moun, a, a pral plen pòch pastè, a pral sesi, dekouraje moun, epi lè w gade, ekonomik la ap bese, ap bese, epi lè w gade, pren an rantre sou li kounye a, li revoke. Nan revoke, anniye kò l, kadav. Donk sa vle di lè yon moun pa peye ladim li, le monde invisible kontwole sa tou. Le monde invisible kontwole sa. Epi yon moun ki bezwen pi gwo benediksyon an, kote dyab nan monde invisible pa ka rache l. Si chans pou ou, Bondye voye w nan yon legliz ki poko konstwi. Pastè a pwal konstwi legliz sa. Epi li di konsa, m mande w kotizasyon pou konstriksyon legliz la. Ou mèt te gen sèl grenn 5000 goud, ou di pastè m mete pou legliz la. Dènye grenn sa w genyen. Lè l fè l konsa, kòman manifestasyon fèt dans le monde invisible? Kijan l ye? Men kòman Satan kontwole l. Moun nan fè ofrann Abraram nan. Nan Jenèz 22 vèsè 12. Izarak. Izarak la. Sa vle di, lè w fè ofrann sa, se yon sakrifis moun nan fè avèk Bondye. Bondye, sèl grenn 5000 goud la m gen, men m ba l li. Mwen pa gen kay, tanp ou an pral bati, fò m gen kay pa m tou. Se yon ofrann. Paske ou konnen aprè lanmò Jezi, nou pa ka al tiye yon ti mouton, yon ti kabrit ankò. Men dyab la jiskaprezan, l ap bay ofrann sa yo kontre pouvwa Sentespri a. Pouvwa Bondye te voye pou nou, aprè Jezi te fin monte, sa l te pwomèt lan, aprè Jezi fin monte, li te voye l pou nou an. Jiskaprezan dyab la ap fè ofrann sa yo kontre pouvwa Sentespri an. Se sa k fè fò yon moun entèlijan pou konnen lè vwa Bondye ap pale avèk lè vwa Satan ap pale. La, kounye a la, yon moun ki kontribiye, paske m ap di w byen, pastè Muscadin, pastè Jean Jorel Milien, pastè Ecclésiaste Donatien, pastè Tibi Joshua, pastè Philippe Banda, gen lòt pastè toujou nan Pòtoprens. Gade ki, men gen pastè ki pè kò yo nan sans sa. Paske yo pè dyab la ki pral lage slogan. Se depi w bezwen nonm sove, fòse fidèl la pou l peye dim, pou l peye ofrann, pou l vin depoze men l, pou l kapab jwenn delivrans lan. Se la dyab la pa ka twouve l. Gade, ban m di nou, yon moun ki vin fè yon bèl ofrann, ou te vann, moun k al vann ou an, li k ap pase nan plas ou. Li k ap pase nan plas ou. Mezanmi, e pa ti koze non k ap tonbe la legliz la. Li gen yon jèn fi etan Okap. Pandan y al vann li, li fin vann, li gentan mare nan poto dyab la. Pandan l mare nan poto dyab la, men li pa t ko levanjil. Li santi kò l pa nòmal, epi gen yon sèvant k ap pase, li di l konsa, Sèvant, ou kou pa legliz, gen yon gwo jèn wi jodi a nan Ou konnen dèyè lise Philippe Guerrier a. Yeah, ok. Wi. Okap. Okap. Li di gen yon gwo jèn, wi, ann ale. Epi sèvant la ale, lè l rive, epi mari l te ba l kòb pou l al fè mache mete lakay la. Epi yon 5000 goud, donk yon 6000 goud konsa. Epi lè l rive, Sentespri pale, epi li leve l al mete tout nan ofrann. Men l pa konnen sa l fè a. Li kwè menm kote l fin mete l la. Lè y ap chache jèn fi an nan poto a, yo pa wè l. Kòd la pete wi. Oh pa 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 pa. Kòd la pete wi. Kòd la pete. Frape men w, frape. Youn nan meyè fason ou ka ankouraje nou, se lè w abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa. Ou jèm, ou kite yon kòmantè, lè sa a ou fè kè nou ap debòde ak lajwa.